Hey guys, kòman nou ye? Kòm nou konnen deja non pa m se Dina, jodi a mwen vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Nan videyo jodi a, m pral fin esplike nou e moun ka kreye yon chanèl YouTube etc. Gen moun ki te mande m e bagay monetizasyon, m ap esplike nou e m ap di nou lè nou monetize kisa ki pi enpòtan pou nou genyen, ki dènye demach pou nou fè pou nou ka jwenn kòb e nou fè sou YouTube yo. Ok, mwen te fini videyo a kote ou fin kreye chanèl YouTube ou e ou gen 1000 abòne, depi ou fin gen 1000 abòne epi ou gen 4000 heures de visionnage, kounye a la ou ka monetize. Kòman ou pral monetize? Y ap voye yon email pou ou oubyen ou ka voye yon demand pou yo ka aksepte w nan pwogram nan, paske se yon pwogram li ye, m bliye kòman pwogram nan rele. Ok. E lè w voye pou yo egzamine, lè w voye chanèl YouTube ou a, tout bagay sa yo, sa ka pran, gen moun li pran 24 è, gen moun li pran 2 jou, 3 jou, etc. Sa depan de ki chans ou gen ou menm. Ok, lè yo fin reponn ou, yo di w tout afè w byen. Y ap ba w opsyon kote ou ka mete piblisite sou videyo yo. Tout bagay sa yo. M p ap antre nan detay fon non, paske si pou m ta esplike nou kòman pou mete videyo bagay sa yo e piblisite nan videyo yo, se yon lòt videyo pou m ta fè paske l on ti jan mande plis detay. Ok. Lè w fin mete piblisite, etc, etc. Gen yon bagay ki rele kont AdSense. Se li menm pou kreye kont AdSense ou. Se pa rapò a li menm w ap ka fè lajan sou videyo yo. Reklam yo w ap mete a, se li menm, se pa rapò a li menm w ap gen. Ok? Lè w fin kreye kont AdSense ou, e gen yon, ou mete nimewo kont bank ou, bagay sa yo, gen yon bagay, gen yon kòd y ap voye pou ou. Kòd sa a trè enpòtan. Depi w mete adrès ou byen, menm si se Ayiti ou ye, kèlkeswa kote ou ye, ou mete adrès ou, mete tout enfòmasyon yo mande w nèt. Ok? Lè w gen 10 dola, lè w gen 10 dola, tande byen, lè nou gen 10 dola, e sou kont AdSense lan, y ap voye kòd sa pou ou. Kòman y ap voye l? Y ap voye l nan kòd postal tou pre kote w rete a, oubyen, m pa konnen, w ap mete kòd postal. Pou w jwenn kòd postal sa a, ou prale sou Google epi w ap make tout enfòmasyon w ap jwenn li. Ok? Ou gen plizyè tantatif pou fè. Si ou voye mande kòd la yon premye fwa, ou pa jwenn li, ou ale nan kòd postal la, yo di w li pa rive, ou ka mete nenpòt kòd epi w kontinye ankò. Ou mande yon lòt tantatif pou yo revoye kòd la pou ou. Ok, ou gen 3 tantatif, jan m te di nou an. Ou mete l yon premye fwa, li pa bon. Ou mete l yon dezyèm fwa, li pa bon. Si w mete l yon twazyèm fwa, li pa bon ankò, w ap gen pwoblèm, y ap retire piblisite yo. Paske mwen menm sa te rive m tou. E mwen te mete twòp kòd, m pa t jwenn kòd mwen, m pa t vrèman konn nan kisa pou m ale, bagay sa yo, m te pèdi l. Nan dènye chans lan, lè m ale mwen jwenn li. Ok? Depi w ale, w ap jwenn plizyè. M ap montre nou, m ap montre nou kòman kòd la ye. M p ap ka montre nou kòd mwen an non, men m ap montre nou kòman papye a ye. Se yon ti papye. Se yon ti papye. Yon ti papye. Nòmal. Nòmal. Depi w ale nan kòd. Depi w ale kote yo konn voye yo a, nan kòd postal la, kote m di w la, w ap wè l. Men kòman l ye. M pa konn si n ap byen wè l. Men li. Nou wè? Avèk tout enfòmasyon yo la. Non chanèl la, bagay sa yo. Epi depi w ouvri l, nou wè l? Google AdSense. Se avèk, se AdSense. Pa rapò avè AdSense, m panse ke nou wè l. M pa konnen si nou byen wè l, nou wè l? Ok. Se kòd la sa. Mwen menm, kòm m te fè plizyè tantatif, mwen jwenn 2. Mwen jwenn 2. Se toujou menm kòd la l ap ye. Y ap voye l yon premye fwa, y ap voye l yon dezyèm fwa, y ap voye l yon twazyèm fwa. Depi w wè twazyèm fwa ou pa byen mete l, ou pa jwenn li, ou mete vye kòd, ou p ap ka monetize chanèl la ankò, y ap demonetize l. Paske mwen menm sa te rive m, yo te demonetize chanèl la, epi apre sa, yo. yo remonetize l ankò. Lè m di monetize a, yo retire piblisite sou li. Ok? Epi depi w fin mete kòd sa a, ou ouvri l. Ok. Ban m montre nou, m ka pa montre nou tout kòd la, men. Nou wè? M bare kòd la avè l. M bare, m bare. Men kòman li. Ok, depi w fin mete kòd la, apre lè w rive nan 11 dola, w ap ka mete nimewo kont bank, bagay sa yo, etsetera. Epi ou travay, ou travay pou fè kòb sou YouTube. Mwen menm gen moun m konnen, se sèl avèk kòb YouTube la yo viv. Yo pran YouTube tankou travay yo, yo mete kontni, epi yo mete kontni, epi yo jwenn bon lajan, y ap touche bon lajan. Gen moun ki pa konnen lè ou di yo konsa, nou touche nan YouTube la wi, yo panse se manti. Konsa tou gen moun ki panse depi ou gentan monetize tout afè w bon, lajan, YouTube ap grennen lajan sou ou. Non, se pa sa ditou. Fòk ou travay tou, ou konprann? Fòk ou travay tou. Depi ou wè ou nan fòs kòb m di nou yo la, nou ka gen pi plis toujou. Men depi ou gen fòs kòb sa a, se pa rapò a li menm, y ap voye kòd la, epi fini tout bagay ou ap tèt frèt, epi ou toujou kenbe prensip YouTube, m te di nou deja, pou nou fè kontni nou orijinal, pou nou fè afè pa nou, epi n ap kontinye, n ap mache, n ap kontinye pou nou fè kòb nou bezwen yo, epi pou nou pran plak, etsetera, etsetera, ok? Pa okipe okenn moun k ap di nou konsa, oh, ou menm. Gen moun ki di konsa Ayiti, depi w Ayiti, ou p ap jwenn. W ap jwenn li byen pwòp. Depi w konn nimewo kòd postal la, jan m te di nou talè a, ou mete l, w ap jwenn afè w, epi w gen kont bank ou. Konsa tou, gen moun ki konn, tankou si w gen yon moun Etazini, ou ka mete adrès moun Etazini an, epi fini lè l jwenn kòd la, epi l ouvri l, li voye l pou ou. Gen moun ki konn fè l konsa. Gen moun ki konn fè l konsa tou, etsetera. Etazini, Brezil, nenpòt kote moun nan ye, si tankou ou menm ou Ayiti, e ou pa konn kòd postal la, sa m di w fè a ou pa jwenn li, ou ka, ebyen fin ou gon lòt zanmi w ki rete yon lòt peyi, ou ka mete kòd postal pa l la, epi w ap jwenn li. Nou konprann? M swete ke nou, videyo sa se yon ti videyo, videyo sa pa anpil, videyo sa se jis de sa m t ap pale nou, de kòd la ki vrèman enpòtan. Mwen jwenn li, m di a, m panse ke si m pataje l avè nou, l ap bon pou nou tou, pa vre? Ok, sa k fè m te fè ti bout videyo sa pou nou jodi a. M swete ke nou konprann, e si nou gen kesyon, nou ka poze m nan videyo a la. Ok, m ap reponn nou. M swete nou konprann videyo a, m swete nou konprann tout sa m di yo. Epi, toujou jan m di nou, toujou chèche yon bagay nou fè, piga nou kite strès anvayi nou. Sitou moun ki Ayiti yo. Sitou moun ki Ayiti yo, paske nan moman an la, Ayiti pa bon ditou. Chèche ti travay nou fè pou nou pa, pou depresyon, strès, bagay sa yo pa fin avè nou, ok? Team Dynamic. M renmen nou anpil, n ap wè nan yon pwochèn videyo. Bye!